M poko janm, fanm nan gon jan, fanm nan gon dach mesye. Oh, ou menm ki gen fanm sa nan men w. Ou wè fanm sa, m poko al nan fè djòlè nan baz. Wè jodi a la nan fò m tou fon sòti pou m al fè. Nèg yo frekan twòp monchè. Fò m al montre yo mwen k gen machandiz. Fanm nan mesye. Nelou damou. Oh! Bon m poko fè fanm nan sipriz. E fò m mete l jan m bezwen l lan paske nèg sa yo twò frekan. Yo toujou panse yo gen fanm. Enben Nelou gen fanm tande. Oh Nelou gen fanm cheri. Oh Cheri, e de ou m ap pale la, e pa dat ou mete m chita la. Kòman w vin la ou pa menm bo m konsa, m pa konprann. Move nouvèl m Oh ah cheri, ki move nouvèl, pa ki move nouvèl ou pote pou mwen cheri nan jan kè m kontan la, omwen ou ta vin ou bo m ale, ou nenpòt nouvèl la sa fè, èske gen lanmò? Non. Pa gen lanmò cheri, pa ka move, depi pa move lanmò, li pa move nouvèl cheri. Mwen vin di nou jis pap ka kontinye ankò, m pa renmen w ankò. Bon, kòman n pap ka kontinye ankò a cheri, pou ki rezon, ban m rezon an. Lanmou m gen pou ou a fini. E pou sa nou pap ka kontinye a cheri? Pa gen move nouvèl la cheri. M panse, non n ap pran priz kounye a cheri. Lanmou w te gen pou mwen an fini, sa pa pwoblèm. E mwen di w sa pa pwoblèm. Donk n ap kontinye sou lanmou mwen menm mwen gen pou ou a. Tande? Se paske kounye a lanmou m fèk kare limen, fèk kare briye pou ou cheri. N ap kontinye sou pa m nan cheri. Yo rele sa lanmou priz. Rèd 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 bèt la. Rèd rèd rèd. Pa gen istwa.